vrèman konplike la. Fò m rele misye. M ap rele misye m pa jwenn. Nèg sa yo pa janm chita lakay yo menm. M bezwen nèg la m ap rele l m pa jwenn. M eseye bay misye yon kòl ankò m wè. Ye maestro pa m. Sa k pase? Yo m ap ba w bri m pa jwenn ou menm yo m pa. Non m te eseye pase men anyen pa tonbe non. Èske m ap jwenn tout bagay yo nan men w paske m gen pou m. Wè m ap bouje la wi demen si Bondye vle ou konnen jodi a e vandredi sen but gen bagay ki pa fonksyone. M ap tcheke m al kou. Kisa? Tonnè men boule m, fim dyab k ap fèt. Ou wè Malkona pa la a malèt nan men l. Bon bis pa fonksyone, machin pa moute. Sa misye ap di konsa? Ou wè misye a malèt nan men l? Kòman malèt la? Misye ap fè m ri menm. Yo, pa gen machin ki fonksyone non ras mwen. Machin pa moute anwo pa moute anba pa desann ou di wè misye a malèt nan men l. Tonnè men boule fim dyab k ap fèt. Maestro enben, pa gen fot. Kote w wè misye? Nan twazyèm palad la? Enben oke ras mwen, pa gen pwoblèm. M ap tcheke misye. M sezi wa papa soti m wè misye a ba. Enben oke ras mwen, pa gen pwoblèm. Alèz. M ap tcheke misye. Chaje, gade lè zye mesye yo bèl ankò vin la men. Sa k pase la? Oh, sa ki la? Sa k ap fèt la? Ou kontan, sa ki la men nèg la, nèg konnen anfòm nou poze. Nèg yo rele men nan palad la, m pase kote w la, m gentan tcheke w, yo di m ou nan palad la, w ap malèt. M te nan palad la vrèman vre, sa k vin gen la kounya, yo di m p ap jwenn bis nan lè sa k ap pase, kounya la m vin lakay la la, m rele yon Uber k ap pase pran m la epi m vini. Ou wè menm mesaj m pa t gentan kite pou ou. Non men men kisa k pase w nèg yo pase m ap pale a misye li di m nan palad la m gentan kouri la w a tout malèt nan men w sesi sa k pase w menm. M ap lage menn ou konn akoz bagay kowona sa la menn nan Brezil la jan l lage la menn a 90 pousan bò isi a la chak jou ou konn bagay la e 100 moun k ap mouri pa jou menn m pa kapab pase lakay mwen la bann rara deyò gen polis. Tonnè men boule m fim dyab k ap fèt. Kisa k fè sa? M kòman nan kisa? Ou bliye? Non monchè. M konnen kisa k genyen vrèman m te di w m te Non talè talè talè. Ou bliye lè m te touche ti kòb sòl la m te di w a monchè e jan bagay yo ye la m ap gade m wè si m te ka voye achte yon ti moso tè Ayiti wi. Bò kot ka di madanm nan gon tè ki vrèman nòmal m touche ti kòb. Wi m te di w non m te di w non pa al nan gaspiye kòb ou al nan achte tè Ayiti paske pou jan Ayiti ye la bagay yo pa bon si w mete yon kòb Ayiti envesti la gata w gaspiye l. Non monchè, ou bliye, ou bliye kòman w te konn ap imilye w ap di Ayiti son vye peyi, son sesi. Kounya w a malèt nan men w, bis pa vwayaje, avyon pa vole, kounya w a malèt nan men w, m tande w pral Ayiti. Yèswa m jwenn yon biyè achte, li di m gon sèl vòl, yon sèl vòl ki kote menm? Ki kote menm? Ok. Ayiti m prale. Uber p ap pote w, premyeman. Ou pa gen blan, ou pa gen kach nen kote. Èske ou bliye, ou bliye, ou bliye jan w te konn ap imilye moun k ap viv anba yo, jan y ap fonksyone, epi kounye a ou bezwen al Ayiti, w ap di sesi, epi kounye a. M pa ka rete menm, m pa p rete, m pa p rete, m pa la, m pa gen pwoblèm non, w ap mande Ayiti pa ka fè kowona sa m kote w pral desann. Kay matant mwen. Kay matant mwen, ebyen matant mwen la pou 2 jou. Lè w rantre w ap gon ti kòb nan men w, l ap pase, w ap sesi. Èske w bliye lè m di w a monchè Malko, M gen yon ti kòb sòl m pral jwenn, m ap voye achte yon ti moso. Monchè m rele matant mwen, m gen 7 an dèyè m esplike l, m di monchè m pa nan travay 7 an. M konnen m pa voye ba yo voye, m menm esplike l bagay yo, sa k fè sa, epi l konprann mwen, m di pitit mwen lakay lakay ou tounen lakay ou lè posib. Lakay lakay pou 2 jou. Sa k fè pou 2 jou a? Ki kote ou pral desann menm? Bon m retounen poze w kesyon, ki kote ou pral desann? Ou pral Ayiti. Ok m ka konprann epidemi an, tout moun ap mande pou al Ayiti. Yo t ap di byen avyon pa vole. Premyeman, avyon pa vole, men avyon pa vole. Premyeman. Dezyèmman, w ap imilye moun ki pa fonksyone. Ayiti pa peyi, Ayiti pa gen gouvènman, se vye peyi, se yon sesi. Kounye a Brezil pa peyi w. Ou bliye lè w chita w ap manje, w ap byen pase, w ap di men kòman w ap viv. Ayiti se yon fòkin peyi, bòdèl peyi, sa k leve met nan Ayiti e kounye a. Non, pa t kesyon de lakay. M pa t di w a monchè m ap travay, m pral touche yon kòb sòl la. M ap voye achte yon ti tè Ayiti. Ah ou gen lajan ou pral jete pou vye peyi konsa kote ou sa ou pral fè ladann poukisa ou pa envesti l fè biznis kounya gade kote ou lage w. M te ka pran konsèy la. Mwen sa ou konn sa m renmen la m alèz jounen jodi a m gen tè m gen bagay m gen sesi m Ayiti so m pa gen pwoblèm la kounya. Kounye a la yo di m desann, yo ban m avyon, m ka ale. Kote w pral desann? Kay matant ou pou 2 jou. Gon kay anba, gen douch. Gen douch. Gen konbyen chanm, li kite yon chanm espesyal pou mwen. Kay matant mwen. 7 an w gen isi, kisa w fè? Ah, e pwoblèm pa w. Ou pa, bon, ok, kòman, ki kote w prale ou menm? Ou a malèt nan men w, bon, e avyon k pa. Monchè m prese la, lè y ap bay, ou ap pase pran m, ou ap pase pran m, m gentan fè biyè m deja, pa gen pwoblèm zanmi m. M ap pale, w ap ban mwen bagay mwen ba pou ou? M pa gen anyen pou m bay. Pase m gentan konnen w pa ka ale, m ap pran nouvèl ou. Sa k fè sa? M p ap pèdi kòb la non. E kote w pral desann nan? M lage wi men. Mèsi frè m. M ap bay, m ap di w mwen salye yo tout. Ok, pa gen pwoblèm. Tchaw. M ap pale.